been a long flight, stayed on strange time. Coucou tout, kòman nou ye? Byenvini nan yon nouvo videyo. Nan yon nouvo vlog. So, jodi a m vin avèk yon ti videyo pou nou. Mwen fè manje la e ke mwen pral clean. M ap fè yon fason pou m fini, pou m kapab clean ansanm avèk nou, epi pou m kapab ajoute kèk ti dekorasyon ke mwen ap mete. M panse videyo sa te sipoze poste deja ase lontan, paske la Nwèl lan rive e ke rete sèlman yon 10 oubyen 15 jou, m pa konnen konbyen jou k rete, m panse sa. Donk, so, se sa ke m pral fè la. Mwen espere ke nou tout anfòm e ke tout bagay anfòm pou ou. Si se premye fwa w gade, mwen swete w byenvini, byenvini, byenvini sou chanèl la. Ou p ap regrèt, pa bliye abòne, like, epi kòmante. Di m konsa ke si ou te la deja oubyen si se kounye a w vini, ok? Donk, m ap pwofite remèsye avèk tout moun ki toujou abòne, ki toujou la ansanm avèk mwen, ok? M ap pwofite, m konn pale, m konn pale kreyòl. So, m ap pwofite remèsye nou, ok? Mwen vrèman kontan dèske nou la ansanm avèk mwen, malgre ke pa anpil nan nou ki toujou gade videyo m yo, men franchman, m vrèman kontan dèske grenn moun ki gade l yo, ok, ok, dèske m jwenn yon grenn moun kanmenm, menm si pa gen anpil moun ki gade l, m vrèman kontan. So, yes, jan ke m di nou an, m ap fè ti jan rapid, m ap fè manje, e ke la, mwen ap fè manje. E ke la mwen ap fè pasta ansanm avèk vyann moulen, bagay ou ka fè lasagna ansanm avè l, mwen pa chwazi fè lasagna, m fè li nan fason sa. So, yeah, m pral bagay li, li sanse bon la, e m wè l kòmanse ap kole. Donk, m pral kite li la paske poko vrèman, m panse m pral manje anvan m fè travay, epi pou m ka pran. Ok, la timoun, mwen gen yon DIY ke mwen te fè, ki se yon bagay pou mwen kapab mete bouji, kòman yo rele l, chandelye, ok, ki se yon chandelye. Bagay sa, m te genyen li nan yon ti tab, e ke mwen retire li, mwen pran li, epi mwen fè sa, mwen fè yon lòt pati pou mwen kapab mete flè nan sa, m panse m ka mete flè, paske m pa wè lòt pati. Ban m montre nou pi byen. Ok guys, ban m montre nou sa m ap di an. Sa, mwen te genyen baton sa yo, yo fèt konsa. Pa enkyete nou pou bòdèl sa yo, paske m pral ranje yo. Ok, sa li menm, mwen kite li paske m pa jwenn pati sa, malgre l fè yon ti mak kase la. Donk, m pa jwenn pati sa, m pa wè kote ke m mete l. Donk, m kite sa, m gen ide mete branch flè ladan li. M pa konnen si l ap soti bèl ou pa. Donk, à suivre. Donk, la mwen gen, mwen fè yon design ladan li la. Mwen pran, kòman bagay sa rele, silikòn, ok, m pran silikòn caliente, mwen mete ladan li, epi mwen fè bagay li. Kounye a la sa, pati sa mwen tepe li, paske m pral pentire yo, m pral pentire yo an wouj. Donk, mwen achte sa, mwen achte yon penti wouj. M pa konnen si l bon, si l pa bon. Mwen achte youn nan chinwa yo, mwen achte li, e ke mwen pral pentire yo pou m wè kòman y ap soti. M pral mete, pou m ka mete yon bouji la, epi yon flè la, yon ti flè. But m te tèlman anvi pou m te mete de bouji. Donk, m pa wè pati a, donk m pral mete flè ladan li. Ban m eseye pou m wè kòman l ap soti. Se tankou m ta mete yon ti flè blan konsa, paske la wè l fin pentire wouj. So, m panse l ap soti byen. So, rete branche pou nou kapab wè. Ok. Donk la, ann ale ansanm avèk mwen pou n ale pentire yo. Ok, la, m pral pentire yo. Donk, soti pa deyò pou m al pentire yo. E ke mwen gen yon. Ok, guys, sa ke nou pral pentire yo. Ok guys, so nou kapab wè la, mete yo la pou yo ka sèch. So, lè yo fin sèch, n ap ka wè rezilta final la. Ok timoun, premye bagay ke m pral fè la, m pral netwaye kwen sa la konsa. Bagay sa, mwen genyen li la, mwen ta pral mete yon miwa sou li, donk miwa poko vini. E, ya, So, mwen pral retire l, m panse m pral netwaye l. M pa kwè m ap netwaye l kounye a non, paske m gen twòp bagay m fè. Paske m ap bat pou m wè si m te kapab fè sa, e pou m fini anvan Morgan leve, paske lè l leve la, l pral manyen tout bagay, e ke l pral brase kò l la, m p ap ka fè sa m gen pou m fè a byen. Donk, jan ke m di nou an, m pral netwaye, epi, ya, ban m mete nou la pou m kapab fè sa m ap fè a pi byen, pi rapid. Bèl, li fè solèy. Li fè yon chalè la. E pa ti chalè, non. Ke m te achte, m pral retire papye. Donk la, Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. So far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream. No more hate. Just admit that you're just afraid. Let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Then we can live a better day. Ok, timoun, la mwen fin ranje epi mwen ba li, mwen siye, kounye a m pral pase mòp. Apre sa, pou nou ajoute sa n ap ajoute. Se rete branche. Donk, mwen fè pati sèlman pati, m ap montre nou sèlman pati sal a manje ansanm avèk salon an. M p ap montre nou kizin nan. Paske m gen vesèl m al lave, m gen lòt bagay, e videyo a ap twò long. Si ke mwen fè tout bagay sa yo ladan li, e ke mwen gen tou pou mwen al fè zong mwen, paske kounye a mwen gen yon, mwen ap aprann mete akrilik, fè akrilik, bagay sa yo pou kont mwen, ok, mwen ap aprann fè li pou tèt mwen. Donk, yeah. Donk, se sa ke m pral fè, donk m pral pratike, paske anpil bagay se pratik yo mande, ok? Paske m kòmanse amelyore, lontan m pa t konn, m pa t ka menm mete yon ti kitèks sou zong, lè m mete li, donk li debòde, ok? Donk mwen aprann yon pakèt bon bagay. E ou menm ki ta renmen aprann yon bagay, franchman, ou pa, swa ke ou pa ta gen mwayen, oubyen ke ou ta renmen e gen yon ide de sa ke ou menm ou ta renmen aprann nan anvan, kòmsi ou ta renmen e mete kèk ti bagay nan ou, ou konprann? Sitou mwen menm isi an, donk lè ou pral aprann li, se pa nan men Ayisyen ou pral aprann li. Donk, mwen gen, mwen pran lè pou kou an ki se jis an fevriye. Donk, mwen ap eseye pratike an atandan lakay mwen. Ok, paske mwen gen de kou ke mwen prale nan mwa fevriye, mwa fevriye, mwa mas lan k ap antre an la, ki se bagay pou mete plim je yo, ok, ki se kou pou mete plim je ansanm avèk pou fè akrilik. Donk, la mwen ap pratike sa, zong lan, paske se li menm ki vrèman pi difisil pou mwen, paske gen anpil bagay tou mwen aprann. Pafwa m ap mande èske m dwe ale nan kou an, paske mwen aprann anpil bagay sou entènèt lan, sou YouTube, timoun. Wè YouTube, YouTube se yon lekòl li ye, ok? YouTube se yon lekòl li ye. Si ke yon moun, ou bezwen aprann yon bagay, m konseye w kòmanse depi sou YouTube. Franchman, mwen aprann yon pakèt, pakèt bagay. Rezon ki fè mwen prale pran li nan men yon moun, se non sèlman pou m kapab gen yon sètifika, paske lè w gen sètifika, lè w aprann bagay la, ou gen yon sètifika, li itil ou. Anplis ankò avèk sètifika, ou kapab jwenn descuento lè w ap achte lòt bagay, lè w ap achte pwodui, pou ou menm ou kapab resevwa kliyan oubyen pou ou kapab travay sou tèt ou. Donk, sa deja se yon avantaj. Anplis ankò, gen kèk lòt ti teknik, w aprann plis, w ap aprann plis, men gen yon pakèt teknik, yo mande ke lè w ap swiv yo sou YouTube, ok, li, mwen ap swiv li, mwen pran kou a sou YouTube la, an espanyòl, sa ke mwen ap swiv yo, ke se yon kou klasik, ok? Dam nan bay kou an vrèman klasik. Paske mwen m pran l an espanyòl, byen ke mwen menm an fevriye m pral swiv li prezansyèl, ok? M prale prezans mwen, an prezans mwen pou m ale swiv li, bagay sa yo. Paske lè ke gen yon ti machin, ok, ki se ponseuse lan, ok, pou bagay sou zong yo, franchman yo di ke sa, menm moun nan fè m ap aprann li sou YouTube la, yo di konsa ke fòk ou gen, fòk ou pran yon fòmasyon nan men yon pwofesyonèl, moun nan k ap aprann li an se yon pwofesyonèl, sa vle di fòk ou, èske nou konprann sa ke m ap di la? M pa konnen si nou konprann, donk, brèf, se sa, sa vle di ke gen de, m pa konnen pafwa lè w ap aprann yon patisri sou YouTube, m pa konn si nou konn aprann bagay sou YouTube, paske mwen m di nou YouTube la se lekòl. YouTube la m aprann yon pakèt bagay, m aprann fè gato, m aprann fè yon pakèt bagay sou YouTube. Si nou wè m ap pataje yon bagay ansanm avèk nou, yon ti resèt bagay sou nan videyo m yo tou, konnen ke mwen menm mwen jwenn yo sou YouTube, sou Pinterest. Franchman, YouTube ansanm avèk Pinterest, se de bon bagay pou yon moun ou aprann, ok guys? So, pa neglije rezo yo, ok? Pa sèlman pran rezo yo pou nou trip, itilize yo pou nou fè bon bagay osi. Donk la, yes, m pa konnen kote ke m te ye, sa ke m t ap di nou ankò. Donk la, m prale pase, m pral pran bagay m pase mòp la. Li fè chalè! Li fè cho! Wè la, li gentan nan, li pral fè 7 è. Wè, li fè gwo, gwo, gwo solèy. Wè, m pa gen limyè, se jis limyè solèy lan, mwen bagay fenèt la ki ouvri, bagay sa, wè, jan nou wè m byen klere, byen bèl. Epi m swe, donk, ban m degaje m fini. Epi, ya, pou m ka pran nou. Late nights, been on long flights, stayed on strange time. It's a strange time in my life. I took a drive home to clear my mind. Oh. Guys, m ap di w mèsi dèske w te gade videyo a rive jiske la. Pa bliye rete branche pou lòt pati 2 a, paske videyo a deja trè long la, paske m konnen anpil nan nou pa renmen gade videyo long, donk mwen koupe li an 2. Donk videyo sa ap poste jodi an e ke demen si Dye ve lòt la ap poste. Jan ke m di nou an, demen si Dye ve m ap poste lòt pati an, m ap poste yo len dè lòt. Mwen espere ke nou ap gade videyo yo. Pa bliye lè w envite yon moun, di moun nan pou moun nan di se ou menm ki voye li yonn, anplis ankò, di moun nan pou li gade videyo yo. Paske m plen videyo sou chanèl la, di moun nan pou li gade videyo yo, silvouplè guys. So, mèsi dèske w te rive jiske la. Pa bliye abòne, si se premye fwa w gade w poko abòne, abòne. Paske mwen gen anpil moun ki gade videyo yo, se moun ki pa abòne ak chanèl la. M pa konn pouki, èske nou pa renmen fòm tèt mwen, èske nou pa renmen videyo yo? M pa konn pouki nou pa abòne. Abòne ak chanèl la, ok? Abòne, aktive ti klòch lan, epi rete branche pou dezyèm pati an, ok? Joyeux Noël, guys! Bisous! I don't feel a spark when you say my name. Reconnection from separate sections, 'cause we could meet in the middle with no sense of direction.